Gloire à Jésus. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Alléluia, gloire. Alò, zanmi mwen, oditè nou yo, nou salye w maten an nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Alò, nou pa gen mo, nou pa gen langaj pou nou te ka anplwaye maten an, pou nou te kapab di w kòman ke nou renmen w nan Jezi. Men kite maten an mwen vin konseye w maten an, pou m vin di w pa dekouraje. A kèlkeswa oditè, oditris k ap tande nou la maten an, nou salye w trè fò, trè fò nan non Jezi. Kèlkeswa kote w ta ye nan mond lan maten an, nou salye w nan non Jezi. Se yon gran privilèj maten an pou frè w, zanmi pa w lan la ansanm avèk ou maten an, Jenny Jean Michel. Alò maten an, tout okazyon nou, nou te kapab salye w maten an, se pou yon bi byen detèmine nou la maten an. Bi nou la maten an pou n ka priye pou an frè nou yo ki santi ke yo atriste maten an, ki kouche sou kabann lopital, ki pa gen pèsòn pou yo rele, alelouya glwa. Maten an se yon okazyon pou nou vin fè sa maten an, se devwa nou. Ou menm ki nan yon pozisyon maten an, ou santi w sèl, ou pa gen pèsòn pou rele, maten an m vin di w konseye w avèk Letènèl dèzame. E se sèl li menm ki p ap lage w nan wout nan moman dotrans ou yo, nan moman imilyasyon yo. Wi, se sèl li menm ki kapab la avè w toulèjou jista kaba. Kote yon pwòp zanmi, yon pwòp frè w ka imilye w, men Letènèl dèzame li la pou l soutni w maten an. Alò maten an mwen vle w dispoze w, dispoze w, dispoze w, nou pral priye Leseyè. Alò se yon bèl okazyon maten an pou ou menm ki pa t abitye priye maten an pou konekte ansanm avèk mwen maten an. Kèlkeswa kote w ta ye, dispoze w, nou pral priye Leseyè. O, le lion de la tribu de Juda, maten an nou vle w konseye nou maten an. Nou vle w akonpanye nou maten an nan priyè sa ke nou pral antrepran la maten an. Kèlkeswa kote, Seyè, nou ta demere, kèlkeswa kote nou ta pase, kèlkeswa kote nou ta ye, maten an nou antre avèk emisyon de la priyè lakay ou. Kit ou te Brezil, Kanada, Frans, Jamayik, Pòtoriko, Ayiti, Sendomeng, Brezil, Chili, Kanada. Nou antre lakay ou avèk emisyon de la priyè maten an. Alò, kòm yon sakrifis, maten an, nou egzalte non Pè le Roi de Gloire. Ou menm ki te ka nan yon eta, ou menm ki te nan yon pozisyon maten an. Gloire à Jésus, béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Wi, maten an, kiyès ou ta ye maten an pou pa ta bay Bondye glwa? Men fòk ou ta engra sèlman, hein? Pou sa Bondye fè nan lavi ou a, ou p ap janm ka sispann bay Bondye glwa nan vi w maten an. Alò maten an, m vin konseye w, zanmi mwen yo, oditè nou yo. Avan ke nou priye ansanm avèk ou maten an, nou gen yon pasaj maten an nou pral fè w konnen. E fòk ou kapab kontwole kò a. Fòk ou ka kontwole lespri a tou. Avan ke nou priye maten an. San lapawòl, nou pa ka fè anyen maten an. Si ou pa konprann lapawòl, zanmi mwen, ou p ap ka priye. Alò, nou konseye w maten an, ou kapab ouvri Bib ou ansanm avèk mwen. Se nan 1 Pyè, chapitre 4, vèsè 7. 1 Pyè, chapitre 4, vèsè 7. L ap di konsa: Tout bagay prèt pou fini, se jou k ap konte. Se pou nou mete tèt nou an plas, veye kò nou pou nou ka lapriyè. Sa vin fè n konprann lè ou dispoze w maten an ou ka lapriyè Leseyè. Menm ke ta gen gwo imilyasyon, gwo idoflo k ta kanpe sou wout ou, men avèk dispozisyon ou met lakay ou, w ap ka priye Leseyè. Gloire à Jésus, béni soit celui qui vient au nom de Jésus. Menm ke ou ta nan yon pozisyon ou ta vle imilye tèt ou maten an, mwen vin di w pa dekouraje, Jezi Kris ka resolve sa. Jezi Kris ka vin konsole w maten an. Dèfwa gen moun ki vrèman santi lavi a fini pou li, alelouya. Li vle menm pran kòd pou l al pann tèt li. Gloire à Jésus. Alò maten an m vin konseye w zanmi m pa kite anyen boulvèse lespri w. Paske Jezi Kris li se premye e dènye, kòmansman e lafen an. Li se chemen e laverite. Sa vin fè m konprann li pa ka kache pèsonn laverite a. Ou menm ki gen laverite lakay ou maten an, dispoze w, alelouya. Dispoze w, alelouya. Nou pral priye Leseyè nan 1 Pyè chapitre 4, vèsè 7. L ap di nan Jak chapitre premye vèsè 26. Wi, nan Jak chapitre premye vèsè 26. Lang ou se tankou yon kouto li ye. Si ou pa bride lang ou zanmi m, se kòve w ap fè. Kèlkeswa kote w ta va pase, avèk lang ou ka triye yon moun. Avèk lang ou ka imilye yon moun. Avèk lang ou ka fè yon pakèt bagay. Men nou sispann kontwole lang nou zanmi m. Pou nou ka lapriyè. Lapriyè li se verite, li se chemen lavi. San lapriyè pèsonn pa ka viv. E sa k fè l ap di nan Sòm 46, Dieu est pour nous un refuge, un secours, un appui, qui ne manque jamais, que nous sommes sans crainte. Alléluia. Menm jan l ap di nan Sòm 91, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, il repose à l'ombre du Tout-Puissant. Pèsonn pa ka priye Leseyè maten an si ou pa gen yon mo de konfò. Alelouya. Konsole w maten an avèk yon grenn pawòl, paske Jezi Kris pa lwen pou vini. Menm si w ta kouche sou kabann lopital, ou ta kouche nan pòt machin nan, ou pa konn kilè Jezi Kris ap vini. Ou nan travay la maten an, mwen di w dispoze w pou lapriyè. E sa k fè gen yon otè ki ekri nan 66 kreyòl, pa janm sonje priye. Pa janm bliye priye maten an. Gen moun lè w ap dòmi, lè w ap leve maten, priye Leseyè. Paske lapriyè se chenn. Lapriyè pa gen pòt li pa pete. Kle a pa gen pòt li pa ouvè. Èske w pa ta dispoze w maten an pou nou lapriyè ansanm maten an? Avan ke nou lapriyè, nou gen kèk zanmi sou panèl la, nou pral salye yo tou, ki swaf lapriyè sa maten an. E kèlkeswa lòt moun ki pa ta ko, nou pa ta ko konn non w tou, e maten an nou salye w e nou swete ke w byenveni lakay Leseyè sou panèl la. E nou va site kèk grenn fanmi la, la fanmi Genéus Sanctuaire, la fanmi Mondésir Eniel, la fanmi Charles, la fanmi Pierre, la fanmi Joseph, alelouya. Nou salye la fanmi Pierre, la fanmi Poristil. Gloire à Jésus. Kèlkeswa kote ou ta ye maten an, emisyon de la prière lakay ou. Nou p ap janm sispann fè sa non, paske se devwa nou. E sa k fè li di, projet de paix, projet de malheur. Li pwostène sou lavi w maten an. Projet de paix, projet de malheur. Letènèl gen pwojè sou lavi w maten an. Kèlkeswa kote w ta demere, Letènèl gen pwojè sou lavi w. Alò nou pral priye Leseyè. Menm jan Pòl ak Silas te nan yon pozisyon, se sèlman lapriyè ki te ka mete mesye sa yo deyò. Sa vin fè m konprann pa gen anyen lapriyè pa ka fè. Glwa a Jezi. Ou sou kabann lopital la, yo di w lavi fini, men ou ta vle dispoze w lapriyè pa gen chenn li pa pete. Bondye ka voye yon moun vin sou wout ou maten an, lè w dispoze w maten an. Glwa a Jezi. Menm jan l ap di nan Sòm 91, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Menm jan l ap di nan Sòm 94, vèsè 17, si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Alelouya. Si Bondye w la pa t la, zanmi m, lè konsa ou te fini deja. Si Bondye w la pa t la, oditè mwen yo, lè konsa ou lavi w te fini. Alò pou valè konplo yo fè sou do w, pou valè sa yo fè sou do w, e m espere ke si Bondye pa t nan lavi w, zanmi m, ou ta fini, ou ta fini deja, wi. Men Bondye gon konpasyon pou ou. Bondye di m gen yon bagay li pral fè pou ou, zye pa ko wè l, men pa ko touche l. Sa vin fè m konprann si lèzòm te gitan konnen l, zanmi m, lè konsa ou pa t la ankò. Gloire à Jésus, béni soit celui qui vient. Le lion de la tribu de Juda atake pou chak grenn frè, chak grenn sè ki nan pozisyon sa maten an, e ke nou va kanpe sou yo sou panèl la. Ou menm ki gen yon ènmi kanpe devan w maten an, Jezi Kris ka kanpe pou ou. Men se lè w fè Letènèl konfyans. Sa vin fè m konprann yon moun ki deyò a, sa pa vle di ke Letènèl pa sonje l. Sa pa vle di m ke Letènèl bliye l pou sa. Men prese vini avan pòt la fèmen. O dènye jou a, zanmi m, ou gen dwa pa ka vini ankò. O dènye jou a, zanmi m, ou gen dwa twò ta pou ou. Men toutotan ke ou jwenn pozisyon pou fè sa, fè sa nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Pa bliye Bib an men an se chanèl nou yo. Oh, ou ka abitye fè sa, fè sa pou nou, zanmi mwen yo. Oh, Jezi Kris, e émission de la prière antre lakay ou sou panèl la maten an. Si ou abòne avèk nou, sa vin fè sakrifis la, nou va fè l pou ou tou. Nou va priye maten, midi e swa pou ou. Kit ou nan travay, kit ou sou machin ou lopital, Letènèl vle antre lakay ou maten an. Dispoze w, nou pral priye. Talè konsa, la émission de la prière va antre lakay ou pou prière du jour. Alò, maten an, se yon gloire à Jésus, béni soit celui qui vient. Oh, l'Éternel des armées. Nou beni non w, nou egzalte non w. Nou glorifye non w pou sa w ye nan lavi nou maten an. Pou sa w fè, se pou sa w kontinye fè an. Nou p ap janm sispann beni non w, Seyè. Nou pa gen ase de mo, de kapasite maten an pou n ta menm delase lasèt soulye nan pye yo. Alò ou di nan pawòl ou, si n te gen lafwa yon grenn moutad, nou ta di pyebwa yo deplase, yo ta va deplase sou non w maten an. Men Pè le Roi de glwa, nou pa gen sa, nou pa gen de mo de konfyans maten an, men nou kanpe sou panèl la. Ou di a chak moun ki pran pozisyon pou priye w maten an, ou va tande l avèk yon kominyon fratènèl. Maten an, li di, car les jours, celui qui vient, li di pwofite le tan car les jours sont mauvais. Maten an, ou wè jou ou pase a, men ou pa konn jou ou rete a. Maten an, ou wè inèdtan ou pase a, ou pa konn dezèdtan kòman l pral pase. Mwen di w pwofite tan maten an ki devan w lan, zanmi m. Zanmi m, mwen renmen w anpil nan Jezi, pa dekouraje. Ou menm ki te gen yon pwojè ki potko ka reyisi. E pwojè de pè, pwojè, oh, alelouya, ke Letènèl va pwodui nan lavi w maten an. Maten an, mwen vin konseye chak moun ki kapab priye sou panèl la ansanm avèk mwen. Alè kèlkeswa, glwa a Jezi, celui qui vient. Oh, maten an, se ou menm ki kapab beni non Letènèl avèk yon grenn pawòl. Wi, ou kapab beni non Letènèl avèk yon grenn kantik. Letènèl di l pa bezwen anyen nan men w, men l bezwen louwanj ak lwa, se li menm sèl merite. Alò, kisa ou ka fè pou Leseyè maten an? Wi, ou pa ka fè anyen pou li, men sa ou ka fè a, fè l pou li nan non Jezi. Se yon grenn pawòl ou ka chante, chante l. Sa ou ka di an, di l pou Letènèl. Si se lopital la ou ka ale, ale lopital la. Si se men ou ka bay yon frè, ba li men pou l leve. Se pa anyen pou fè pou Jezi Kris pou satisfè l, non. Men li di toutotan ke ou bay moun ki pi ba pase w yo men pou yo leve, ou fè yon gwo travay nan lavi a. Kèlkeswa sa ou ta fè maten an, pou Leseyè maten an, li vrèman enpòtan. Glwa a Jezi. O, gen moun ki santi ke yo sèl, yo pa kapab, yo pa gen pèsòn pou yo rele. Yo kouche sou kabann lopital, yo nan prizon, yo menm kouche lakay yo. Yo pa gen pèsòn pou yo rele. Glwa a Jezi, amèn. Men nou antre lakay ou maten an pou n vin konseye w. Toutotan ke ou ka fè yon bagay, fè l pou Leseyè. Nou pa bezwen konnen kisa pou fè. Jezi Kris pa òdone pèsòn pou l di w, li di w fè sa w ka fè. E sa k fè lè se lan apèl la, li di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Oh, ale, li va ba ou repo maten an. Maten an, m pa bezwen konnen ki jan de repo Jezi Kris va ba ou. Men di chak moun ki mete men nan pat la, ki vire gad dèyè, oh, ou va manke yon bagay. Depi w vle swiv Jezi, maten an se bliye tèt ou. E sa k fè m vin konprann si w vle fè yon bagay pou frè w la, men pa gade sou sa ou pral di an, pa gade sou sa ou pral fè an, men fè l pou Letènèl. E sa k fè l ap di nan Matye, m pa sonje vèsè an, eskize mwa, oh, glwa a Jezi, men li di toutotan ke ou ka fè byen, fè byen, amèn, wi, oh, amèn, alelouya. Fè byen sa, li di sa nan pawòl la, se nan, oh, glwa a Jezi, nan Efezyen, glwa a Jezi, se li ki vyen. Ann nou priye ansanm non, priye, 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 priye. Beni swa seli ki vyen, priye le Seyè non, priye li. Wi, nan Eklezyas chapitre 11, vèsè premye, le Seyè ap di fè byen. Toutotan ke ou ka fè byen, fè byen, paske ou pa konnen ki lè Jezi Kris ap frape pòt kè w. Fè byen toutotan ke ou ka fè l, paske ou pa konnen ki kote w ap jwenn byen sou wout la. E sa k fè l ap lanse apèl lan, l ap di pa gen pèsòn, pa gen kondanasyon pou moun ki fè yon sèl kò ak Kris la. Non, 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 pa gen kondanasyon, non. Li di sa nan Women chapitre premye vèsè 8. Pa gen kondanasyon pou moun ki fè yon sèl kò ak Kris la. E sa k fè Jezi Kris ap pale ak Jeremi, l ap di Jeremi, gade, m ap voye w ale pou di pèp mwen an, tout sa mwen ba ou lòd di yo, di yo. Glwa a Jezi. Jeremi t ap di, Mèt, mwen pè paske mwen timoun, mwen pè anpil. Jezi Kris di, gade, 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 pa vin di m se timoun ou ye. Glwa a Jezi. Jeremi ap reponn li, l ap di, gade. Jezi reponn Jeremi, l ap di Jeremi, gade, m ap mete men m nan bouch ou, e m ap mete pawòl mwen nan bouch ou. Epi dan limedya, Jeremi dakò. E sa k fè maten an, konbyen moun ki dakò pou Jezi Kris ba l mesaj lan pou l al bay li avèk yon frè? Jezi Kris te bay Jonas yon mesaj pou Jonas t al bay a Niniv. Men Jonas santi mesaj la te twò lou pou li. Glwa a Jezi. Li santi l pa t ka ale a Niniv, li pati pou l ale a Tasis. Men sa ki te rive Jonas. Yo te arive lage l nan lanmè. Se sa ki fè lè yon moun abandone Jezi, gen yon pakèt bagay ki ka rive w sou wout la. Glwa a Jezi. Pa vin fè Jezi ankenn doutans. Se li menm ki premye e dènye, li se kòmansman e lafen. Si l voye w ale, ale san gade dèyè. Wi. Ki kote ou ta ye pou Jezi plis pa ta wè ou? Si mwen moute nan syèl la, se la li ye. Mwen ale nan ba fon lanmè a, se la li ye. Mwen desann nan fon lanmè, Jezi Kris la. Ou fè Letènèl yon pakèt bagay pou l ta imilye w deja. Men li toujou kenbe w lakay li. Li pa janm meprize pèsòn. Se sa k fè l ap di nan Sòm 51. Yon moun ki soumèt devan Jezi Kris, Jezi Kris va demoutre l kiyès li ye. Plezi Jezi Kris ka pran an, se lè yon moun soumèt devan li. Toutotan ke Jezi Kris ou va bese w devan l, l ap leve w an dinite. Se bèl bagay. Gloire à Jésus. Maten an m pa konnen kisa k ap domine w sou wout la. M pa bezwen konnen ki pwoblèm, ki gwo dlo k kanpe devan w. Men maten an m vin konseye w tout gwo pwoblèm ki devan w, sa pa anyen pou Jezi. Sa pa anyen pou Letènèl dèzame. Men depi w fè Letènèl konfyans maten an, l ka delivre w nan sa w ye a. Èske w pa santi w fyè lè w avèk Jezi maten an? Men kiyès ou ye pou Letènèl panse avè w konsa? Men sa k fè l ap di nan Ezayi 49 vèsè 16, Non w ekri nan pla men Bondye, pèsonn pa ka efase l. Se bèl bagay lè non w ekri nan pla men Bondye. Pou valè sa yo fè sou do w, si non w pa t nan men Jezi Kris, lè konsa w pa t la ankò. Wi, nou konsyan nou fè Letènèl yon pakèt bagay. Men n jis kenbe nou paske l pa menm avè nou. Li jis pa janm sispann fè byen pou nou. Li pa janm sispann retire nou nan detrès nou ye a. Nan gwo imilyasyon nou ye a, li pa janm sispann retire nou ladan l. E sa k fè l ap di nan Sòm 91, vèsè 6, nou pa bezwen pè bagay k ap fè nou pè lajounen, ni gwo epidemi k ap tonbe sou nou nan mitan lannuit. Men Letènèl konnen sa yo. Gwo flo k ap tonbe, gwo eprèv k ap tonbe sou nou. Letènèl konnen tout bagay. Men maten an, kiyès ou ye? Se yon gwo sakrifis ou dwe fè avèk Jezi Kris la. Pou kote Jezi Kris soti avè w, zanmi m, se pa sa ou ta fè li. Li fè twòp bagay nan lavi w pou w ta fè Jezi Kris sa maten. Mwen santi m byen kontan maten an pou mwen la avèk ou, pou mwen konseye w avèk la parole de la prière. Mwen pa vini pou moun ki gaya, men li di mwen vini pou moun ki malad. Yon moun ki malad maten an ki kouche, Jezi Kris ka leve yo. E sa k fè nonm ki te kanpe bò pisin nan, ki te kouche bò pisin nan, plan pa t gen, plan Jezi Kris pa t ne pou l te geri l nan pisin nan. E sa k fè Jezi Kris gen moun la maten an, pa dekouraje. Fò w deplase menm pou Jezi Kris beni w. Fò w fè yon òldefaz pou Jezi Kris beni w maten an. Pou Letènèl leve w an dinite, fò w fè yon vyolans. Pa rete ap gade. Fanm ki te gen 30, fanm pèt de san an, li te fè yon vyolans. E sa k fè l di se moun ki vyolan k ap wè wayòm syèl la, k ap antre kote ki jis la. Fò w fè yon travay espesyal nan lavi w, jèn fi, jèn gason. Pa rete gade lavi a konsa. Gon travay pou fè. Wi, gon travay pou fè. Yon travay pou fè pou Jezi Kris ka renmen sa w fè a. Se w ale lopital yo. Kèlkeswa sa ou fè, ou fè l nan non Jezi. Ou ale nan prizon an. Ou fè yon travay, ou fè l nan non Jezi. Ou bay frè w lan ki kouche atè an men pou l leve. Ou fè yon travay pou Jezi. Menm si te gen gwo bishòp ki t ap pale, ou pako janm travay pou Jezi. Toutotan ke ou pa fè sa yo. Lè w pa bay men ou a frè w ki pi ba pase w lan. Gen moun ki k ap travay avè w, ou pa menm gade l pou moun. Lè konsa ou poko janm travay pou Jezi. Ou tèlman meprize moun ki avè w lan, moun k ap travay avè w lan, ou gen lajan, ou pa ka konn ki lè l manje, ou pa ka konn ki jan de rad pou l mete. Se tout sa w pa bezwen yo, se li w ba li. Dèfwa ou pa menm panse avè l. Lè konsa ou pako janm travay pou Jezi. Menm ke ou te gen viza ale retou, ou poko janm gen, ou poko janm nan bak la. Ou poko janm nan bato a, ou ka moute machin nan men w gen dwa pa ka rive. Alelouya. O, sispann meprize moun. Amèn, alelouya, menm jan Pyè t ap di, Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Men maten an, kiyès ou ye? Lè l t ap di, Repentez-vous, se kite tout sa w te konn fè ki mal yo. Se kite tout sa w te konn fè ki mal yo. Kite ipokrizi, kite pale mal, kite jalouzi. Men tounen vin jwenn Jezi maten an. Se lapriyè n adrese devan w paske se Jezi Kris nan bak la. Li pa pè pèsòn. E sa k fè mesye yo te pran yon sakrifis, yo te di kanta pou yo menm, yo sipoze adore Leseyè jis sa kaba. E twa jèn Ebre yo te lage yo nan founèz lan, wa a te jije nesesè. Men lè l te vin wè mesye yo pa t poukont yo, men l te jije nesesè fòk li te adore Jezi Kris a. Èske maten an, èske w prè pou fè sakrifis pou Jezi Kris maten an? Men wi, kiyès ou ye maten an? Resevwa Jezi kòm yon sakrifis. Jezi Kris va resevwa w tou kòm yon pafen damou. Wi, non pafen damou se yon bagay ki gen anpil, anpil valè. Men kiyès ou ye maten an pou Jezi Kris panse avè w konsa? Èske w pi bon pase sa ki kouche sou kabann lopital yo? Èske w pi bon pase sa ki anba dra yo? Èske w pi bon pase sa ki nan prizon yo? Èske w pi bon pase sa ki sou chèz woulant yo? Èske w pi bon pase sa ki, amèn, alelouya, ki nan oksijèn, ki nan sal dèzoperasyon? Men non, ou pa pi bon pase yo. Men si w la, se gras Bondye fè w maten an. Si w pa kouche sou kabann lopital la, se gras Jezi Kris fè w. Men kiyès ou ye? Nan fanmi an, yo imilye w. Nan fanmi an, y ap pale w mal. Nan fanmi an, y ap kritike w. Men Jezi Kris menm, li di, gade, se mwen menm ki se chemen, laverite. Mwen bay lavi, mwen pran lavi. Non m swa beni. Se vre wi, se Jòb ki te di pawòl sa a. Men ki mevlòp? Kiyès ou ye pou Jezi Kris panse avè w konsa? Ou fè Jezi Kris twòp bagay, zanmi. Reflechi pou w wè valè bagay ou fè Jezi. Pou w wè valè bagay ou fè Jezi maten an. Reflechi w, reflechi w, jèn fi, jèn gason. Reflechi pou w wè kote w ale an, èske ou te dwe ale la? Sa ou manyen an men w yo pa t ba ou lan, èske ou te dwe manyen l? Ak lang ou, èske ou te nesesè pou kraze fwaye entèl la? Èske l nesesè pou te detwi entèl avèk lang ou? E sa k fè l di lang nan se yon bagay ki piti anpil, men fò n veye l anpil. Li ka mete w ajenou, n pa ka leve w. Mwen jije l nesesè lè ou gen kontwòl lavi ou, li pi fasil pou w ka lapriyè. Beni nanm ou maten an. Glwa a Jezi. Gracias, Señor. Alelouya. Resevwa non, Seyè, kòm yon sakrifis damou. Se sa wi l ap di la. Hey, alelouya. Glwa a Jezi. Se Bondye ki se mèt lavi a. Tout sa nou bezwen se li menm nou rele. Ou ta reyalize se Bondye ki premye, dènye, kòmansman. Gen moun ki pran kontèks ale kay yon ongan. Avan ke li fè sa l ap fè an, li leve men l anlè, li rele Letènèl dèzame. Depi lè sa ou ta sipoze gen yon konesans wi. Ou ta di mwen menm mwen p ap adore yon moun konsa. Mwen p ap vin chita devan l, si se gen yon lòt moun ke l pral rele ki pi fò pase l. Fè yon wòldefas zanmi m, chanje lavi w. Bondye va chanje yo avè w tou. Li di nan Women chapitre 12 vèsè 12, Pinga nou janm sispann priye. Lè moman soufrans yo rive devan nou, lè gwo imilyasyon yo, lè gwo flo yo, lè gwo dlo yo kanpe devan nou, pa janm sispann lapriyè. E sa k fè m konprann lapriyè yo meprize, yo mete l an dènye pozisyon, men pou mwen se li k an premye. E sa k fè apot lan t ap di, se pou nou viv nan kominyon fratènèl, nan ansèyman, avèk lapriyè.